Mesye, m gen twòp alèz la, men ban m lage mwen. M te tou bezwen, m te tou bezwen tou wi baz. Paske tout medam mwen yo pa, m pa mete yo lekòl pou granmèsi m tande yo k ap pede toumante yo baz. Mwen menm jou m tande ou nan bouda medam sa ankò patnè m ap fout pete tèt ou anba valè. Ban m pale non, ban m pale, ban m pale. Ou pale de ki, kisa w gen pou di m papa? Bon, ou di m anyen kolòn, ou di m anyen. Kòm ou poko di m anyen an, mwen m pa konnen tout wòl medam yo ap jwe avè w. M tande m ap, m gon patnè m ki di m konsa li jwenn ti sè m nan chita sou ou, w ap pran lang avè l ankò w ap vin pale chèt. Non men, ann pale, ann pale tankou moun men. Ann pale tankou moun monchè. Ti w ap tou tiye m ou fra. Ann pale tankou moun monchè, ou se on gason, ou se on gason. Ou pa wè l tou la non? Yeah, m sispèk sa. Ou pa wè l tou la, ou pa wè l tou la, si m ap tou tire on sèl fwa patnè. Yeah, m konprann. Men fò w ka tande sa m ap di w la men. Fò w ka tande sa m ap di w la. Kisa w pral di m ki pi serye frè? Yo men, ann pale tankou jèn men. Ann pale tankou jèn. Kisa w pral di m ki pi serye, pale non. Sa vle di ke vrèman vre m wè ti dam nan nan zòn nan men. M wè ti dam nan nan zòn nan, m kòmanse pale avè l. Ou konn kiyès, ou pa, lè w wè yo nan zòn nan, ou pa mande de ki finisyon de timoun yo ye, kijan de timoun yo ye nan zòn nan frè. Monchè, m avè w se de jèn jan nou ye. Ou ka konprann sa, m s on jèn, ou s on jèn. Se pa konsa w ta sipoze reyaji patnè. M s on jèn, ou s on jèn. Wi. Ou kwè sa w ap di a e laverite patnè, m ap fann tèt ou anba bal, tande patnè. Ou vin pou touye m, ou vin pou touye m. An men sa l t ap touye. Poukisa w pa chwazi tande sa m ap di w la patnè? M tande yo, youn soti isit anpi l al sot lòt bò, ou pa konprann. Ah monchè, m kwè mwen e rasta w ye menn, men e pa konsa w ta sipoze reyaji antanke yon rasta. Men rasta m pa fè l pou sa non, paske m ap pete tèt ou patnè. Men poukisa w pa chwazi, poukisa w pa chwazi rive jwenn mwen anvan? Bon menm depi lè m fèt, m fèt pou kont mwen, m pa papa m chache wòl legliz mwen. Tande tande, mwen ale. Ale, vire rapid frè. Chè, ann al di manmi kòman frè nou te bat nou lòt jou, m pap kenbe pou kont. Ann ale manmi. Manman, w ap fè yon ti lekti? Wi pitit mwen, m t ap li yon vèsè la pitit mwen. Di m non manmi, genlè w pa fè anyen maten an? M poko fè anyen non pitit mwen, konnen li m ap li a pa devan. Kòman w ye la chita non? Oh bebe Linda chita. Wi manmi. Kisa nou gen la? Manmi m grangou. Li pa janm pa grangou, ou pa ka fè manje? Bon men gen manje bay nan kay la m pa fè manje. M konnen tifi sa son entèlijan. Mwen pa renmen fè manje tou non. Ou konnen ou gate nou nan bagay pa fè manje sa. Manmi, Baby Love pa vle fè manje. Timoun piti e mwen ki fè manje pou ou. Lè manmi malad sèlman m ap fè manje la. Se ou pi gran, se ou menm pou ki fè manje. Epi sèl bagay, se ou pi gran, manmi gate w. Ok ma chérie, ou pa va ret sou li men fou a la, fò n fè manje pou nou manje, m pa ka grangou, bon e si m pa la? M pa menm santi m byen la manmi. Eh Chedlove, ou pa di manmi sa k te pase lòt jou an? Sa k pase non? Di m non. N ap fè m sekrè? E pa sekrè manmi. Sindy vini voup baton l ap voye sou nou san mande esplikasyon non. Kisa? Kisa nou te fè? M pa kwè Yannick soti, oh m tande tèl bagay, tèl bagay mande m li kòmanse ap pale anpil epi kout senti manmi pa lese l di. Pa di m si nou fè yon dezòd, si nou fè yon dezòd konnen frè nou renmen nou anpil l ap fè jalou pou nou, l ap kraze nou a baton, di m non. Lè Bon manmi chak jou nou nan kay la ki dezòd nou ka fè? Nou pa fè dezòd, li just antre epi li wè nou kouche, epi se konsa li kòmanse ap vide sentiwon sou nou. San nou pa fè anyen. Ou wè sa manmi di manmi ap sitiyè Cindy dezòd nou fè. Tann Cindy vini mande l kòb mwen m pap pran sa nan men l ankò. Non, e gran frè nou l ye, medam mwen pitit fi m yo, fò l ede m lè m pa la. Men fwa la nou pa vle fè manje. Gen diri, gen tout bagay nan kay la nou pa fè manje. N ap ret grangou poukisa? Nou chita la tout jounen nan telefòn. Fò l kapab ede m avè l. Ça ne tarde plus. Jèn gason, jèn fi, Jezi ap rele w. Pa gen tan ankò. La parole de Dieu déclare, dans les derniers jours, il y a des temps difficiles. Nan Apocalypse chapitre 14 di, les anges de Dieu pral detwi latè akoz la rébellion les hommes. Akoz de la parole de Dieu les hommes ap pase anba pye. La parole de Dieu déclare, si les hommes pa detounen de ses mauvaises voies, enben latè ap detwi ansanm avèk yo. Daprè Apocalypse, Lespri de Dieu a li gen pou vini pou l sele tout moun ki se pitit Bondye yo. Daprè Apocalypse chapitre 7, tout moun ki se sèvitè de Dieu yo, yo gen pou yo sele avèk le sceau de Dieu. Dans les derniers jours, se moun sa yo k ap kapab reziste avèk tantasyon, avèk sa ki gen pou fèt nan mond lan. Pa gen tan ankò, si w pa sele avèk so Bondye sa a, frè m, sè m, ou p ap kapab sove. Avèk so sa a, se li menm ki kapab mennen w nan wayòm Bondye a. San li menm, ou prale dirèkteman nan lanfè. Ou genyen pou se resevwa lavi etènèl. Gason m, kòman w ye? Mwen anfòm. Laverite? Jezi renmen w. Mèsi. Ou deja fè lapè ak Kris deja? Non, bon, m poko fè l non. Ou pako fè lapè ak Kris, kisa w ap tann toujou? Bon, kòm m ti jèn, so m ap jere lari an kanmenm. Ok, men labib di yon pawòl, li di ke achte le tan car les jours sont mauvais. Ou wè tan ke w ap viv la men w pa konn ki tan demen an kijan l ap vini. Wi m konprann sa wi, m byen konprann sa men so ou konnen bagay yo poko fin klè, m ap fè sa kanmenm men m pa di nan tan jodi an, m pa di demen si Dye vle men yon jou kanmenm m ap fè l. Men ou konn konbyen jou genyen men ou pa konn konbyen jou rete. Wi m ka konprann sa men ou konnen depi Bondye vle m kanmenm kanmenm la m ap jwenn li. Jis pou m ka ale pi lwen. Ok, mwen konprann ou. Men, lèse m di w yon bagay. Pandansetan w prale, èske w konn kisa k ap rive devan? Jan m di w la, m konnen ke Bondye ap pwoteje m nan tout bagay si ke li t ap renmen. M konprann sa wi. Yon lòt fwa m ap fè sa paske m pa t pare pou sa jodi an. M konprann sa zanmi m. Sèl bagay m ap di w, m ap ede w priye. Pa gen tan ankò, Jezi ap retounen. Ou wè jodi, men ou pa konn demen. Pwofite de tan avan ki swa two ta. Ke Bondye kapab beni w zanmi m. Ale an pè avèk Jezi. Ale. Mèsi Senyè. Ke Bondye kapab beni w. Misye ap vin preche moun levanjil. Ou kwè misye gen levanjil anndan l? Pandansetan gon seri ti medam k ap plede fon bann chacha nan lari an. Se nèg sa ap pase Bondye nan rizib vre. Fò m al fè nan voye non. Li pa chita non anndan, li pa sipoze ap pase non lòd. M pa di piga nou gade sou li e gason li ye li ret nan laj nou e ti fi nou ye. M pap pran sa nan menl ankò non manman, m pa te kout tenten w ba ou non 2 jou non m pa timoun piti ankò. Ebyen fòm chache wè avèk ou m konn kisa fè e a ou menm wap sèw ou pap dim kisa nou te fè. E pa se manmi, li parèt, li wè nou kouche sou kabann nan epi se konsa li kòmanse ap vide senti l sou nou. Kisa? Men nou pa di l anyen ki mal. Se M gade kilè l ye la, an palan de sa m pa gon ti mennaj menm non. Oh Don Love, apa w pase w pa rele m menm, sa m gen avè w menm? Nou pa zanmi w non papa. Poukisa menm? Zanmi w m ye menn, ou bliye sa w te fè m nan frè. Ah monchè men nou wè. Se pa t pou lanmou Bondye menn, e pa nèg pou m te bay lanmou non papa. Ah monchè men e san m ki te cho lè sa menm. E pa san w ki te cho menn, bon e zanmi w m ye menn, sof ke si m ap mete w nan limyè menn, ou pa gen dwa. Yo, ou fè m frape menn, ou fin kase pye m wi papa. Ah monchè, Bondye pa tap janm kite sa rive menn. Ou konnen tout nou toujou konn trip menn. Sa e pa bagay pou fache pou sa menn. Ou konnen men poze menn, apa sa k fèt. Kòman w jere medam yo papa? Ah, m koumanse jere medam yo, di ata sou patnè avè m, patnè m, patnè m, manke tiye misye wi patnè. Sa misye ap di la mesye, kòman manke tiye l la? Ou konnen m konn jwe patnè. Men misye m manke tiye misye papa. Ou deja, ti kòlèt ou deja fèb deja patnè, pa fè misye. Ah men, e fèb li fèb. Ti kòlèt la e piti l piti sètman wi menn, men l pa pitimi papa ou konprann. M pap kite yon nèg jwe nan bab li ou konprann. Haa ti nèg. Nèg sa ki avè sa w ye ti nèg. E nèg ki malè wi papa. Ah mwen m li te mèt pou malè mwen e pa pou mwen l malè baz. E pa pou ou? Nèg ki ka boule w tankou dife. Ou di dife menn. Bon misye pa pyè dife monchè. Bon m rale zam sou misye m met zam anba kakann misye depale l tap depale menn. Misye ap depale pou mwen misye tankou ti bebe misye. Lè m kenbe misye menn nan koridò bò. Bò Nelio a anba a patnè. Misye sote l sote lè m rive sou menm hak misye sote patnè. Menm kote a m koumanse moute pran zam nan anba gagann li patnè. Monchè m pap ba w manti m tap tire. Kot zam nan? Kot zam nan? Kot zam nan? Yo, ou landjèz twòp wi papa. Ou landjèz twòp. M pap bay manti non men bon si w misye misye ap esplike w tout tande pat. Ou mèt mande misye kisa m fè l pase. Ebyen oke. M konnen misye gon patnè Djedi li ansanm avè l. M ap jwenn avè misye m ap mande l. Bon, mwen menm avè yo, kiyès ki pi rasta? M pa pi rasta ke yo, baz. M ka jwe ti wòl sa yo, patnè. M ap mande l. W ap mouri tande, papa. Ah, monchè, pa gen pwoblèm, men n ap frape, men. M ta swete, patnè, ou jere tèt ou, men. Ah, ou konnen. Paske. W ap toujou ban m, toujou ban m kòl, men. Ok, ok. Pa gen pwoblèm, baz pa. Ya. Non, nou pa t di l anyen. Se konsa l parèt, parèt li parèt epi l kòmanse ap vide senti an sou nou. M tèlman ponpe ak senti, ak kout senti an sou kabann nan. Menm kò m fè m ap ri, m pa ka, m pa, m pa ka rive nan laj la pou Cindy ap leve men sou mwen, menm si se gran frè nou l ye vre. Men gon yon jan pou l pale avè nou, mwen se annik pa t rale senti l tankou se bourik wi manmi. Epi gen de koze vye koze sa l ap di, l ap di nou li pa bèl. Anben tanpri ma chérie, m ap tann li, m ap tann lè l vini, si l vin la jodi a la, pou m ka rele pou m fè yon reyinyon antre nou menm pou m konn sa k ap pase anndan kay la, fò m ka konnen paske pas pa la, l al nan misyon, si yon bagay mal ap pase nan kay la m pa chita, bon menm sot vann nan mache a la m vin tou ta men e li m ap li vin. Ou pa vann jodi a man? Cheri m pa vann non, bagay yo pa twò bon non pitit. Fò nou fè yon reyinyon lafanmi nan kay la. Kisa? Wi manmi, ou ka pale an fanmi. Mwen menm Louna. Antre non, pòt la ouvri wi. Oh, gad matant mwen. Bonswa, kòman nou ye? Mwen anfòm wi. Oh, ma kòmè a pòte la, kòman ou ye menm? Mwen byen wi, ou menm sè pa m? Mwen la, m anfòm wi. M pa vin rete non, medam yo m bezwen vin pale avèk yo. Se vre? Li genlè kite yon bagay pou nou. Ann antre. Manmi nou kite w la wi. Ale non cheri. N ap vini, m pral ba la Tati. Ebyen ok. Yo baz! Fè mwen bal ou silvouplè men. Ah mon frè bon m rele w men di ah Non monchè m pa se frè non men sa ka fè sa. Non baz, m pa konn respè nan men moun konsa non. Bon ou pa konn sa map di w men ou pa pran respè menm. Sof ke sa map di w lan li ka bon pou ou e li ka pwoteje lavi w tou men epi li ka pwoteje lavi yon lòt ou ka pa konprann sa men. Menm ke li ta bon pou mwen baz, m pa pran, m pa pran respè nan men. Ok, ok, ok. Ou pa konèt yon ti patnè ki rele Sondji, yon ti patnè nwa menm. Sondji? Mwen konn misye, m konn wè misye ap pase, men m pa twò konn misye. Misye menm ansanm avèk yon ti dam ki fout yon pastè menm k ap make pye sou li. Ah, m wè kiyès w ap pale a. Sa l gen menm? Bon, ou pa fèk sot jwenn ansanm avè m la menm, ki rele Sendy, m pa konn si w rekonèt misye. Yon ti patnè bouche vid. Sa w di la? Oh, misye di m konsa patnè rale zam anba misye, ba misye konsa zam, ba misye bann kou patnè. Kisa? Hey, tèt chaje. Bon m di w, frè ti fanm nan fè sa? Frè ti fanm nan menm. Oh misye a bon lè m gade m pa wè zam sou misye men misye di m gen zam li patnè kòm ou konnen nèg la li pap mache ansanm avè zam li konsa men misye di m konsa si w tiye misye wa pa. Men, enben baz, mèsi tande men, m pral di, m pral jwenn misye pou m konn kisa k pase tande men. Mèsi baz, pa gen pwoblèm tande. Yo men, m t ap renmen kòman w konnen kòman w ye men m pa konnen. M gen baz mwen m konn poze. Mwen se Zòs la men. Anben ok, mwen m se Don Love. Enben pa gen pwoblèm. Mèsi Zòs. Chita la, Tati. Ok, m ap chita. Medam, mwen vin rele nou pou m vin pale avèk nou. Avanse la, cheri. Ok, di m non, papa nou pa la, kòman n ap viv a manman nou nan kay la? Pa mal, non. Kòman pa mal? Esplike m, èske nou pa fè manman nou fè kòlè, kòman sa ye, paske papa nou pa la? Esplike m kòman n ap viv, medam. Nou pa fè l fè kòlè, non. Nou pa fè l fè kòlè? Non, ou konnen manmi pa chita. Ok, manman nou pa chita, se poutèt sa menm mwen rele nou, m kite manman nou devan, m vin pale avè nou. Èske nou nan renmen? Non. Nou pa nan renmen? Epi m tande ti chouchou chouchou nan nou ak nou ap lonmen, epi nou di m nou pa nan renmen. E matant nou m ye fò nou alèz avè m. Ki bò Tati tande bagay sa non? M pa konnen, m se granmoun, m ap mache m tande. Men nou menm se nou k pou ban m verite. Avan sa rive nan bouch manman nou, pou l pa lèd pou papa nou, pou sa pa pase mal, nou sipoze pale avè m pou nou aranje sa. Non, nou poko nan bagay sa. Nou poko nan renmen? Non, lè fin ou konnen moun, moun nan lari an toujou ap pale vye koze, ou mèt wè, ou pa wè, se konsa yo toujou ye. Ok medam, nou di m nou pa nan anyen, nou youn nan la pa nan renmen. Non, nou pa twò renmen panse bagay sa. Gade pa nou menm, ou mal tande. Se pa nou menm, nou mal tande. Paske se nyès mwen nou ye, mwen renmen nou, m pa ta renmen anyen mal pase de nou, ni moun lonmen nou nou mal. Moun yo k ap mal di bagay la paske. Ou konnen pitit pastè nou ye, toujou bezwen yon fason pou yo degize moun jèn nan. Pandan se tan nou se pitit pastè a, se de bèl timoun yo, mwen ki pa tèt mwen. Papa nou pa nan viv a manman nou. Ok medam, piga nou fè m wont. Bonswa manman. Bonswa pitit gason m. Mwen byen wi. Ou pa ban nouvèl pa l? Ban nouvèl li rete rele m wi. Sa nou rele? Konnen. M la pitit m ap fè efò. Ki medam yo menm? Yo byen ap fè dezòd. Oh, sa k rantre nan kay la jodi a la? Ah, bon chak m parèt la m pa janm wè w. E ou nan ti bagay deyò a, m pa konnen. Tou nan aktivite m pitit mwen. Kisa nou regle menm? Kot sa nou fè? M poko fè anyen la non pitit mwen, m t ap li kèk vèsè nan bib la la. E Shedlove menm menm, sa l regle? Yo la. Yo pa nan kay la? Yo la pitit mwen. Yo anndan. Ah, ou konnen m te avèk ti mesye yo deyò a, chak m antre la m pa janm wè w, m pa konn. M pa t la, m te nan mache. Apre sa, sa w regle menm? M al ale avèk ti mesye wi, pou m pa fè anyen la, m pa jwenn anyen pou m fè. Mwen avèk ti mesye wi. Men w pa vizite kay la menm pou konn sa medam yo ap regle nan kay la, ou menm ki pi gran lè m pa la. Gon lè m pa vin la man. Kisa? Pa gon jou m pa vin la non, chak m vin la ou toujou nan mache a. Chak m vin la ou toujou nan mache a. Aprè sa pitit di m non kòman medam yo konpòte yo lè m pa la. Ah bwèn, manman m pap ba w manti. Daprè m tande Shedlove. Yo di m Shedlove nan mennaj mwen menm. Kisa? Shedlove nan mennaj. E pa timoun mwen tifi m lè m pa la m kite nan chanm nan? Kiyès ki di w sa manman? Hey! Kiyès ki di w sa? Bon mwen menm se yon patnè m ki fè m konn sa. Yon patnè m ki wè m li di m konsa. Kounya li sot kwaze avèk Shedlove ki chita sou yon patnè k ap pale ansanm avè l. Kisa? Epi jan m wè medam yo konpòte tankou timoun anndan l ap fè pastè e pase wont. Hey bon. M ap regle sa. Dakò pou gen pwoblèm pase anndan kay la pitit gason sèl sa m te ka di w. Bon men pase m te pase la m vin gade sa nou fè la depi maten m pa pran anyen prèske. Men pitit mwen kòmè nan la ou rete m poko fè manje m poko fè anyen la pitit e konsa. Men ale pwoteje w byen veye w nan lari a. Wa konnen lari a danje. Wi lè pa m ap sa medam yo tou m pa wè yo paske lè pa m vini wa di m sa li ye. Ebyen ok pitit mwen. Ay bon m tou leve la non papa pa sa fè tèt mwen cho nan peyi a la nan anndan kay la m ale m wè sa ma fè si m ka regle yon bagay anndan kay la paske m gen anpil bagay pou m fè m wè tèt mwen anvi cho nan peyi a koz pwoblèm sa ooh banm al gade m wè sa pou m fè anndan chanm nan la. Oh kot makomè m? Apa l gentan leve? Makomè m? Makomè cheri. M prale m pap rete non m pa wè w. Oh anben n ap wè lòt jou madanm mwen m ta fè ti travay anndan kay la konnen m pral soti m ap fè ti travay. Anben ok makomè m fin pale a medam yo, mwen ale m pap rete nan pou yon lòt lè. Anben pa gen pwoblèm non mako cheri n ap wè lòt jou sè. Ok makomè m cheri. M kontan wè w wi babay. Ok babay. Ok cheri. Ou la lontan se? Mwen menm tou m pral. Ok baby. Se fanm sa se li gen pou ki fin touye m. E mwen fanm. Shit. Kèt. Baby. Chéri. Kòman chéri? Oh mon amour. Ou fè m ti tò chéri. Ou tèt mwen kite mwen depi nan pale nan telefòn jodi a. Mwen mechan. Bebe, ou konnen akoz paran m epi papi al nan misyon pwoblèm sa ki fè m pa ka soti. E m pou ti chèche mwen ka site. Ah ok, m konprann. Apre sa di m kòman ou ye. Oh m anfòm cheri, m tèlman anvi wè w. M anvi wè w twòp. Kèt. Men m vle di mennaj mwen yon bagay.